tout dekonm ke katastwòf sa a te lage sou asfalt nan lari a, wout nan kapital la te vin pa bon menm. Gouvènman Martelly-Lamothe la sonnen lanbi rekonstriksyon an lè li tanmen operasyon bouche twou nan Pòtoprens, sou direksyon Ministè Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon. Operasyon sa a pral bouche gwo krevas e repare tout wout yo. Lè li pral remete asfalt sou 37 kilomèt wout nan Pòtoprens, e se lajan Leta ayisyen, 225 milyon goud, ki ap finanse pwogram sa a. Anplis ke nan yon ti tan tou piti, lari nou yo ap bèl, kanalizasyon nou yo ap debouche pou yo resevwa dlo lapli, operasyon bouche twou kreye travay nan katye yo, e popilasyon an ak jèn yo dakò. Bon, se bèl travay. M felisite prezidan Michel Martelly, paske sou prezidan Martelly, sa vle di jenès sa wè gon avni devan l. Men lè te gouvènman sa k te pase yo, konprann, pa t janm te gon kadman. Aktyèlman la kounye a m ka di w m ap fè kòb mwen gras a travo piblik, m ap travay. Bon, se pi bèl inisyativ apre inisyativ gouvèneman fin leve moun Channmas yo. Bon, m bat yon gwo bravo pou gouvèneman, paske nou wè l gentan fè yon 25 pousan. Pou tan l gen la, l fè 25 pousan. Sa vle di l ap fè yon travay global, nou wè l leve moun Channmas, li nan wout, li nan rekonstriksyon. Kòm kounye a se peryòd vakans, pral gen lekòl la k pral ouvè nan mwa septanm nan. Nou ta renmen pou gouvèneman Lamothe la tou panse avèk sa k rele asenisman, paske peryòd siklonik lan, li deja rive sou nou la. Se asenisman ki pou mete jèn an vakans lan kounye a la nan yon souf ki pli agreyab. Travay k ap fèt la, l ap bon pou tout jèn, tout moun kapab jwenn travay. Men nou ta mande plis ankadreman toujou pou jèn yo, pou nou menm, plis toujou, pou n kapab plis avanse avèk peyi. Nou kenbe prezidan Martelly, kenbe la, pa lage avèk tout minis lan, e n avè yo, nou renmen yo, se pou sa nou te vote yo, pou n ba pèp la sèvis, e n ap kenbe avè yo. Sa fè trè lontan ke m ap viv Fon Nasyonal, e m pa t janm wè depi lè yo fin asfalte, depi an ane yo te fè l la, yo pa t janm fè okenn travay. Kòm gouvèneman Lamothe lan li menm mete sou pye, kote ke li mete yon inisyativ ki trè enpòtan, bouche twou Fon Nasyonal. E nou konnen tou, se pa sèl Fon Nasyonal ki gen bouche twou, se tout vil Pòtoprens lan ki gen pou bouche twou. E nou byen kontan travay sa k ap fèt Fon Nasyonal la. E nou menm, machin konn manke kraze nou Fon Nasyonal. E nou byen kontan ke inisyativ k ap fèt Fon Nasyonal la. E travay sa k ap fèt la, nou remèsye gouvènman Martelly an e gouvènman Lamothe lan. E nou di l kenbe fè pa lage, men se pa sèl bouche twou pou nou wè sèlman. E fòk nou wè timoun yo ki pou nan lari an, e moun ki pa al lekòl yo tou, e ti jèn ki p ap travay Fon Nasyonal, e fòk nou wè tout travay sa. Lè wout yo bon, yo pa kraze machin. Chofè kamyonèt yo renmen sa. Minis travo piblik la ki fè sa, yon bon chwa pou nou. Lè sa a nou p ap kab machin nou, pyès machin nou p ap ka brize, kawotchou n ap ka woule pi mwen. Se yon bon travay. Gouvènman Martelly-Lamothe la vle ke rekonstriksyon peyi a demare ak tout fòs. Men, li vle tou ke nouvo enfrastrikti ke nou pral bati yo, tankou wout nou yo, dire pi lontan. Se konsa, Premye Minis peyi a, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, akonpanye ak Sekretè Deta nan Ministè Travo Piblik la, te fè yon ti kout pye nan Fò Nasyonal pou yo te ka wè kijan operasyon bouche twou a ap mache. Nou lanse yon pwogram masif ki rele Operasyon Bouche Twou, ki li menm ap asfalte e ap ranje plis ke 37 kilomèt de wout nan Pòtoprens lan pandan pwochen mwa yo k ap vin la a. E se te pou m vin konstate e pou m vin felisite tou ekip TPTC yo ki ap fè yon bon travay e anpil fwa yo travay lannuit. Donk, popilasyon pa gen tan apresye travay ke y ap fè a. E sitou apre lapli yo, si mesye pa t travay jan y ap travay la la a, ebyen tout ri t ap fin kraze nèt. Nou konnen gen anpil travay ki pou fèt. Gen John Chéry la a, ki voye kèk rapò pou nou de tanzantan de twou yo ke TPTC resevwa, pou nou kapab nou menm swiv kijan ke operasyon ap fèt. Donk mwen menm, m vin jodi a pou m vin fè yon sipèvizyon e pou m vin pote sipò m a mesye TPTC yo k ap travay e mwen mande yo fè yon plan pou ke nou divize kapital la an 4 pou ke travay la al pi rapid. Paske ou konnen ke primati a prese pou fè bagay yo ateri rapid. Donk nou mande TPTC pran tout dispozisyon pou ke sa fèt le pli vit ke posib. Donk. Premye minis lan ak sekretè deta a travo piblik la te wè ke travay yo nan Fò Nasyonal ap mache trè byen e ke Ayisyen, Ayisyèn ki ap travay nan pwogram sa a mete tout enèji yo pou ke lari nan Pòtoprens vin swa. Paske bon wout se bon jan chimen ki pou mennen nou sou ray devlopman an.